gon misyon n ap ranpli pou pa mal Satan. Amen. Nou pa remake legliz yo te kòmanse ap pran chalè? Nou pa remake legliz la te kòmanse pran yon dimansyon? Amen. Ou pa wè depi misye vini, li kraze, li brize legliz yo? Amen. Yon misyon misye ye. E kounye gen nèg ki di m yon bagay dènyèman, ke misye gen bezwen fè yon pèp. M kapab di pèp isi a se yon pèp katolik li ye, m kapab di se yon pèp ki a 60 pousan kretyen ke monden. Jan w wè yo la. Pèp dominiken. Se moun yo kwè nan Bondye anpil. Ou konn youn nan ideyal, youn objektif misye genyen pou l retire pèp la de Bondye. Aah! Yon nèg ki di m bagay sa, m tranble lè misye di m sa. Misye di misye pral vini a yon bagay pou l detounen pèp dominiken an de prezans Bondye. Men pèp la poko konprann sa k ap fèt la. Ou wè misye, misye se satan pur misye. Misye gon espri dyabolik ki monte li. Poukisa? Misye wè tout nèg ki anime pa Jezabèl le dyab, yo pa vle wè nwa. Ou konn poutèt kisa yo pa vle wè nwa? Yo gen pwoblèm avèk jwif. Paske les juifs ce sont des noirs ke yo ye. Amen. Ou pa konprann. Amen. E lè w di ou pa vle wè jwif, ou pa vle wè advantis. Amen. Paske les adventistes ce sont des juifs ke yo ye. Des Israélites. Nou pa soti nan move a non, nou nan bon jwif la. Amen. Jezi se te desandan ki? Desandan jwif. E sa fè w wè gen anpil dilatwa k ap fèt sou koulè Jezi. Gen moun ki yo vle fè w wè Jezi a wouj, poutan Jezi a, li soti, se nan desandan jwif li soti, papa l se Jozèf li ye, l pa ka wouj. Amen, amen. Amen. Ou pa konprann. E sa fè yo di pèp jwif la se peuple de Dieu ke li ye. E fò n konprann reyalite sa k ap fèt la la. Nou nan yon konba, konba sa e pa yon konba jan nou konprann li an li ye tande. Sa k ap fèt la e pa yon bagay konsa konsa li ye. Se yon misyon k ap akonpli. Men m gon bagay ke m vle di nou maten an, e kantik lan di de tous nos ennemis il sait quel est le nombre. Amen. Pa panse ke M t ap pale avèk yon moun pandan semèn nan, epi li voye yon mesaj ban mwen, epi m ap tande mesaj la, epi m tande predikatè a di konsa ke, piga nou janm met nan tèt nou ke lè n ap soufri ke Bondye bliye nou. Amèn, amèn. Gen de nivo soufrans ou konn monte, ou konn panse, ou konn gen nan lespri w ke Bondye genlè bay vag nan soufrans lan. Oubyen Bondye ba w vag. Bondye vire do ba w. E pa fatige w, ou wè lè w ap soufri, Bondye efase li fò w. Amen. Nan sitiyasyon ayisyen ye a, anndan peyi sa, nan sitiyasyon peyi nou Ayiti ye a, pa met nan tèt nou ke Bondye pa wè l. Pwogram nan anpil, li long, l ap pran tan, men l ap rive kanmenm. Amen. L ap rive. E pa gen anyen k ap fè l pa rive paske se Bondye ki konsevwa plan an. E se sa k fè ke Letènèl di Jakòb, m gen pou m di nou sa, frè e sè byeneme, gen yon jou k ap rive, Letènèl ap di tout Ayisyen, leve! E lè n ap leve, n ap leve pou bon, pou laglwa de Dye. Amen. Leve! Monte! A Betèl. Betèl, la maison de Dieu. Gon lè k ap rive, frè e sè byeneme, Bondye ap di nou monte lakay nou. E la, w ap drese kisa? Yon otèl pou Bondye la ki kisa? Ki te wè w nan soufrans ou an. Ayisyen gen pou monte yon otèl, gen pou drese yon otèl, frè e sè. Ayisyen gen pou drese yon otèl pou Letènèl ki te delivre yo. Ou pa bezwen fatige w. Dènyèman gon nèg ki di m konsa ke monchè, poukisa fè Bondye poko voye yon lidè ki pou atire peyi a, oubyen fokalize rega peyi a vè Dye. Di li la l ap vini nan ou. Bondye konnen se vè li menm pou Ayiti tounen pou l jwenn delivrans lan. L ap fè. Malè, frè e sè byeneme, si n ta kite se yon lòt moun ki vin fè l anvan nou. E se nou, lè Advantis setyèm jou, ki pou leve a, pou n kanpe, pou n pot delivrans lan bay peyi a. Frè e sè dan le Senyè, li di, w ap drese yon otèl pou Bondye w la te delivre w lè w t ap kouri pou Ezayi, frè w la. Konbyen nan nou k nan kouri la frè e sè? Tout la sent jounen n ap kouri? Pou kiyès n ap kouri? Pou frè nou wi. Vwazen nou k ap maltrete nou. Kisa sa prale? Mwen menm jodi a la m la nèt o non de Jezi. Amèn. A Betèl, demezi. Ret la. Paske se Betèl w ap sispann kouri pou Ezayi. Si w vle sispann kouri pou imigrasyon, ret nan pye Bondye. Se pandan w nan pye Bondye w ap sispann kouri pou imigrasyon oubyen pou lapolis. Paske gen kèk moun. Menm lòske w pa ta gen dokiman, gen de moun lapolis la ka rive sou li, li p ap menm wè l. Pisans Bondye ap tèlman ranpli l. Paske m sonje m te fè yon revelasyon m te fè frè e sè byeneme m pa janm bliye l. M te fè dezan isi an, m pa t gen paspò. M pa t ka fè paspò. Tèlman te gen pwoblèm Ayiti pou kesyon fè paspò. M ap bay tèt mwen pwoblèm, m di, kyèt, Senyè, travay la bloke nan men m. Si m pa gen dokiman, kòman m pral fè fè travay la? Paske fò m monte desann. Epi m gade m wè m dòmi yon swa, m ap priye. Epi m wè kiyès moun konnen m wè parèt nan dòmi an? Abinader. Misye parèt avèk yon wayabèl blan, yon pantalon blan, yon soulye blan. Lè misye parèt lakay mwen, m di, O, Ekselans! Sa k mennen w isi a papa? Li di ebyen m tande w gen pwoblèm m vin kote w. M di o, ou tande m gen pwoblèm ou vin kote m Ekselans? Jan m tande yo di m ou pa vle wè Ayisyen. Misye di m gen Ayisyen ak Ayisyen. Ou pa konprann legliz ou a. Amèn, amèn. Ou pa konprann. M di jan m tande yo di m ou pa vle wè Ayisyen, epi w di m mwen gen pwoblèm ou vin kote m, Ayisyen m ye? Misye di monchè gen ayisyen ak ayisyen. Amen! Lè misye di m sa nan dòmi an, m di enben, m vin konprann reyalite a, menm pandan nèg la gen ayisyen ak ayisyen. Gen ayisyen ak ayisyen. Li di m kot ansyen paspò a? M pral montre w gen ayisyen ak ayisyen. Kot ansyen paspò la? M kouri, m antre anndan lakay mwen, m al chèche ansyen paspò a, pot ba misye. Misye rale plim li siyen anndan paspò a. Li di w avi nan peyi a. Legliz la pa konprann. Li di w avi nan peyi a. Frè e sè byeneme nan Lesenyè, si m di nou, wè paspò sa, m al pran Western Union avè l, yo ban mwen. Paspò ekspire a. Kèlkeswa kote m parèt yo mande m paspò, m rale l. Imigrasyon, m rale l. Paspò a ekspire. Sa m ap di nou an, nou p ap ka kwè l non, men se reyalite. M fè dezan konsa paspò a ap fonksyone avè m. Lè kounye a la Letènèl pral debloke m, li fè yo ban m yon paspò nan 2 semèn. Epi pou m met viza ladan san pwoblèm, kounye a la m pa gen pwoblèm menm menm menm. Men Bondye fè m fonksyone avèk paspò ekspire a pandan dezan. Yo voye w, ou konn mande w al parèt nan Western Union a paspò ekspire, yo pap ba w kòb la non. Yo pa menm wè si l ekspire. Letènèl bouche je yo. M al nan bank, yo pa menm wè si paspò m ekspire. Letènèl kouvri paspò a pandan 2 lane. Kisa Bondye pa ka fè, frè e sè byeneme? Li di ke Bondye konnen nou lè nou nan pwoblèm nou, frè e sè. Li bezwen sèlman nou fè apèl a li, a li menm. Ou menm ki nan kouri, ou menm ki nan kache, ou menm ki dwe ou pa ka peye, ou menm ki gen tout kalite difikilte, ou pa gen lòt rekou, ale a Bondye. Amen. Si w vle sispann kouri pou vwazen, si w vle sispann kouri pou ènmi, ou gen bezwen yon kontak espesyal avèk Bondye, frè e sè. Li di monte a Betèl. E se a Betèl, lakay Bondye, w ap sispann kouri pou Jakòb ke w pè tout lasent jounen k ap fè w kouri a. Se lakay Bondye w ap sispann kouri pou moun k ap fè w pè yo, frè e sè. Se lakay Bondye w ap sispann kouri pou pwoblèm yo, frè e sè. Gen pwoblèm, frè e sè byeneme, ki gen solisyon, men solisyon se nan Bondye sèlman li ye. Amen. Jacob dit à sa maison et à tous ceux qui étaient avec lui, Ah, la m gon pwoblèm. Ôtez les dieux étrangers. M pa konn si n konprann, m pa konn si nou wè kot pwoblèm mwen an ye. La m gon pwoblèm. Letènèl di Jakòb, Monte a Betèl e rete a Betèl. Men kounye a la, Jakòb poko monte, men Jakòb ap prepare pou l monte. Èske legliz la avèk mwen? Pa dòmi moun yo. Èske legliz la avèk mwen? M ta renmen nou avèk mwen nan vèsè 2 a, paske sa enpòtan anpil, frè e sè. Li di ke monte a Betèl. Kiyès ki di monte? Letènèl di monte. Monte ki kote? A Betèl. Èske l di kòman pou monte a Betèl? Non. Non! An nou di sa ansanm. Èske l di kòman pou monte a Betèl? Non! Men tèks la di nan vèsè 2, Jakòb di a tout sa mezon e a tous ceux qui étaient avec lui, ôtez les dieux étrangers au milieu de vous. Legliz la pa konprann. Amen. Letènèl pa di kòman pou yo monte Betèl. Men Jakòb, koneksyon Jakòb avèk Letènèl ba l kòman pou l monte Betèl. Se legliz la la. Amen. Jakòb fè l di moun yo, nou pral men nan ka drese otèl a Letènèl. Men pou drese otèl la, gon jan pou ye. Gon bagay pou fè. Pou fè. Paske otèl la se yon lye sakre li ye. Ou pa ka monte l nenpòt kòman. Ou pa kapab monte yon otèl de priyè lakay ou, ou pa fè preparatif pou otèl la. Nan kad preparatif la, Jakòb di youn nan mwayen pou nou drese otèl la pi byen, youn nan mwayen pou n rive monte a Betèl pi byen, fò n dakò netwaye nou. Fò n dakò retire dye etranje yo nan mitan nou. Moun yo, si nou vle monte a Betèl. Men poukisa tout egzijans sa yo? Poukisa n oblije retire dye etranje yo? M pa konn si n konprann non. M pa konn si n konprann mesaj la. Bondye pa pale a Jakòb. Li di l monte a Betèl. Men l pa di kisa pou l fè pou l monte a Betèl. Jakòb konprann mesaj Bondye a, li di, pou m monte a Betèl, fò nou retire dye etranje yo, e l di moun yo retire dye etranje yo. O vèsè 3, nou pral wè kisa moun yo idantifye kòm dye etranje. Amèn. Nou pa wè konbinezon non, frè e sè byeneme. Jakòb konprann deklarasyon Letènèl la. Letènèl pale a Jakòb. Jakòb konprann mesaj Letènèl la. E Jakòb pale avèk gwoup ki avè l la, gwoup la konprann mesaj Jakòb la. Amèn. E kisa m pa konprann? Amèn. E kòmsi se ka di nou, ènmi atake nou la, anndan tanp lan. Epi, nou dwe defann nou kont ènmi an. Men nou ta dwe gen yon langaj komen. Legliz la pa la. Amèn. Legliz la pa la. Ou konn youn nan pwoblèm kounye a nou genyen antanke kretyen advantis setyèm jou ayisyen, nou pa gon langaj an komen. Nou pa gon langaj an komen. Si m vin la, gon ènmi, on etranje pami nou, si l fè nou on siy, Nou tout sipoze konprann sa m di an wi nan sin nan. E sa k rele langaj an komen an wi. Jakòb di ôtez les dieux étrangers. Moun yo gentan konn sa k dye etranje yo. Tèks la di ke yo retire zanno, yo retire chèn, yo retire bijou, yo retire yon bann bagay, yo lonje yo bay Bay Jakòb. Mwen menm, m atann mwen ke tèks la pral di m ke Jakòb di, men sa ke li etranje, men sesi, men sela, men sa pou nou ban m, men sa pou nou pa ban m, men sa. Èske nou la, moun yo? Se sa Jakòb ta sipoze di. Jakòb sèlman di, Ban m retire dye etranje yo, e moun yo konn sa pou yo retire kòm dye etranje. Amen. Jounen jodi a, kretyen pa konn sa pou l chanje lakay li. Ah, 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 ah. Bon, se konprann non? Moun nan di l kretyen, men l pa konn kisa pou l debarase l de li, kisa k fè l pa sanble kretyen. Amen. M pa konn non. Amen. Èske nou la? Amen. Èske nou la? M wè, m ban nou 3 bagay la. Letènèl pale a Jakòb. Jakòb konprann mesaj la. Jakòb pale avèk foul la k avè l la, foul la konprann mesaj la. E jodi a, si Letènèl vle pale avèk nou, frè e sè byeneme, èske n ap konprann mesaj Letènèl la? Amen. Jodi a, li enpòtan pou ke mwen menm avèk ou, nou idantifye sa k fè n manke kretyen lavi nan lavi nou. Kisa k anpeche n sèvi Bondye? Li enpòtan pou ke ou menm ki pako sèvi Bondye nan lavi w, ou poko gen Jezi nan lavi w, pou w idantifye kisa k fè m pa ka sèvi Bondye, kisa k fè m pa ka batize, kisa k fè m pa ka marye. Fò w ka idantifye yo, frè e sè. E a la minit ke w idantifye yo nan lavi w, Ebyen w tou prè pou mache avèk Bondye. Li pa gen anyen ki difisil, frè e sè byeneme. O, Abraham Maslow di, un problème identifié est à moitié résolu. Ou wè depi w te gentan idantifye pwoblèm nan, li deja rezoud, frè e sè. M pa konnen gen kisa nan lavi w ki ka anpeche w sèvi Bondye. M pa konn kisa nan lavi w ki ka anpeche w monte Betèl. Men li enpòtan jodi a pou idantifye sa k bloke w ki fè w pa ka Betèl. Amèn. Sa k bloke m ki fè m pa ka al Betèl? Poze tèt ou ti kesyon sa maten an. Kisa k bloke m ki fè m pa ka advantis? Kisa k bloke m ki fè m pa ka sèvi Bondye? Kisa k bloke m ki fè m pa ka marye? Kisa k bloke m ki fè m pa ka gen yon relasyon avèk Bondye? Kisa k bloke m? Kisa k bloke m? M vle tèmine. Ann poze tèt nou kesyon, sa k bloke m ki fè m pa ka avanse nan Bondye? Tout moun ap avanse, mwen m la, m ap make pa sou plas. Sa k bloke m? Pa latèt mwen, moun yo, pa latèt mwen. Bon, m pa latèt mwen, pa latèt mwen, moun yo. Sa k bloke m nan Bondye? Kisa k bloke m? Ki fè m la toujou nan Bondye, tout moun ap pran dimansyon, m pa ka pran dimansyon. Sa k bloke m? Bondye a bon pou tout moun, sa k anpeche m sèvi l? Pou sa yo di m Bondye sa fè, li enpòtan pou m ta sèvi l. E pou sa Bondye sa fè nan lavi m, li enpòtan pou m ta remèt lavi m a li menm. Men sa k bloke m? Legliz. Kesyon se sa, kisa k bloke m? Moun mwen yo, kisa k bloke nou? Non advantis ki nan asanble a, sa k bloke w? Poze tèt ou kesyon, sa k bloke w? Mande moun ki bò kote w la, sa k bloke w? Kisa k bloke w? Kisa k bloke nou, frè e sè byeneme? Sa k bloke w la, se ou k konnen l, m pa konnen l. Al chèche konn sa k bloke w la. Pou rezoud pwoblèm blokaj la, pou avanse nan Bondye. Ou gen bezwen pou avanse nan Bondye zanmi m. Men ou gen yon bagay ki bloke w, ki fè w pa ka avanse. Al chèche remèd sa k bloke w la pou rezoud li, pou avanse an venkè e pou w venk. Ke le Seigneur vous bénisse.